Bon, n ap salye tout moun k ap tande nou la san distenksyon. E mesaj sa nou pral lanse a, nou ta swete tout moun nèt li tonbe sou WhatsApp ou, pase l pou nou dans le monde entier pou sove yon lòt. Menm lè ke kounya la, le monde tèlman an boulvès, youn pa ede lòt ankò. Men m ta swete w gen kè imen, se pa al fè l pou kont ou sèlman. Konprann, di mwen menm, menm lè m pral jwenn solisyon an, men fò m ede yon lòt tou. Ok, renmen ede yon lòt. Se pa kite yon mesaj fin tonbe sou telefòn ou, epi ou menm w al itilize l, wè l bon, itilize l pou madanm ou, pou pitit ou, pou zanmi w, pou frè w, epi gen yon lòt frè, ou menm ou pa rann li menm sèvis la. Mesaj sa a, se pa yon mesaj k ap koute w yon goud. Li gratwi. Jodi a la a, mwen resevwa dè milye mesaj. Kòman m fè resevwa dè milye mesaj yo? Se paske mwen se yon syantifik nan domèn medsin tradisyonèl, nan fè medikaman natirèl. Mwen jwenn dè moun ki di m, Mesye Billy, antanke natiris, Kisa pou nou fè pou nou pran kòm prevansyon kont kowonaviris? M ap sonje an 2016, mwen te soti yon siwo ki te rele antiviris. A sèt epòk la, anpil moun ki te wè siwo a, o mesye Billy, poukisa antiviris sa, siwo antiviris, blablabla, se konsa yo te chalate m avè l. Men, rekonèt yon moun ki fin aprann yon bagay, li menm li gen pwòp fòmasyon, li gen pwòp gid Letènèl dèzame ap ba li nan tèt li. Li se yon imajinè. Ou pa sipoze imajine prezan ase. Fò w imajine pase, fò w imajine le fiti tou. Ebyen, mwen te voye medikaman sa a, dè dyaspora ki te achte l nan men m nan peyi Laswis, nan peyi Sendomeng, Ozetazini tou osi, Kanada, lòt peyi. Yo pa t ba l de grand valè, paske tout moun te kirye, se sèlman VIH sida ki kòm viris ki ka parèt sou planèt tè a. M pral ba w byen. Lè yo pale w de viris, gen moun ki pa ka defini lè yo pale w de viris. Yon viris, se yon maladi ki elve, ki viral. Se ke li gen dwa parèt plizyè tèm de sentòm. Se sentòm yo k anpil ki koz li koz lanmò w. M pral ba w byen. Dezyèm, premyèman, se lave men nou. Lave men nou. Lave men nou jiska kou kout bwa. Epi, dezyèmman, tout fri ke n ap manje yo, legim yo, sèjousi mango, paske semèn k ap vini la, mango pral anpil nan peyi Dayiti la. W ap pran mango, wè, paske nou pa gen moun, kòmsi m te kapab di w, agwonòm yo ki pou pran an chaj, ki pou pran aparèy pou dezenfekte mango yo, lè nou keyi mango anvan nou vann yo atravè lari. Lave mango nou paske epidemi an li tonbe dan lè, se vre. Li tonbe nan bèt mamifè, ònivò, kanivò, se vre. Fò n pran anpil prekosyon. Pran prekosyon ak timoun k ap rale yo atè yo. Men lage klowòks atè yo. Sèke pou si jèm nan ta parèt pou l ta detwi l. Se yon jèm mikwòb ki parèt menm jan an fòm de kolera ou pa ou pran li pa vwa oral. Ou fin ba yon moun lamen. Ou sipoze pase alkòl nan men w avan paske men renmen jwe al nan bouch. Tout jès ki genyen se nan bouch pou l al tonbe. Ok? E toujou bat pou nou tilize tout sistèm sa yo. Epi dezyèm bagay ankò tou, m ap pote pou nou kòm lè gran prevansyon, gran prevansyon e rezondèt m ap di nou tout pataje l. Si m ta pran ka anviwònman antanke mwen, antanke yon natiris, yon moun ki etidye lanati, e m te ka di w plant lanati, e m te ka di w lèzanimo osi, paske tout devyen dan lanati. E lè w pran egzanp, Ayiti kòm peyi twopikal, metwopolitèn, yon peyi ki toujou cho, sitou an ka de Pòtoprens, kowonaviris ta parèt, e m te kapab di w jèm nan p ap ka rete fè dega akoz de chalè a. Kèlkeswa tip de viris la, e sa k fè rezon pou lakèl yo òdone pou tout moun, antanke mwen menm, antanke natiris, daprè gran rechèch mwen depi oparavan viris la pa t ko janm pwopaje nan mond lan, mwen te toujou òdone tout moun itilize medikaman defans iminitè. Epi medikaman ke w ap jwenn sa k rele alkalen ladan l. Limit ke w gen medikaman ki gen alkalen ladan l, viris avèk de seri de maladi, yo pa devlope lakay ou, e yo pran di tan pou yo ta devlope lakay ou si yo ta jwenn, m te kapab di w, e bwonch ou fèb. Lè w pran ka yon moun bwonch li frèt, lè w pran ka yon moun swadizan ki gen opresyon, yon moun ki gripe fasil, e m te kapab di w bwonch li frèt, iminitè l yon ti jan fèb, m te kapab di w moun sa a se yon moun si m mande Bondye padon, si yon kowonaviris ta vin la, pa malè l ap enfekte. L ap enfekte pi rapid e l ka voye l al nan peyi chan chapo pi rapid paske defans li gentan fèb. Nou mande pou tout moun konsome de seri de medikaman ki gen alkalen ladan l. W ap jwenn alkalen nan po sitwon ou inyore a. W ap jwenn alkalen nan dlo sitwon. W ap jwenn alkalen nan lay. W ap jwenn alkalen nan jenjanm. W ap jwenn alkalen nan safran. W ap jwenn alkalen nan chadèk. W ap jwenn alkalen nan gwayav. W ap jwenn alkalen nan kowosòl. W ap jwenn alkalen nan anana. W ap jwenn alkalen nan safran. E rezondèt nou pral ba w resèt la pou nou sispann twò lave men nou vire tounen. Paske w ka bliye. Nou pral ba w resèt trè senp, yon ti bagay nou pa t menm konnen menm. Paske depi lè viris, depi anvan viris la te gentan ap fè pwopagann nan peyi a la, nan mond lan, mwen menm se yon moun ki panse nwi e jou, sa k gen pou l vini. M pa panse sa ki gentan vini deja. Sa k gentan vini deja yo, gentan genyen, kòman dirèj, tretman pou yo. Men sa k gen pou l vini. E gen maladi ki gen pou l vin la. Petèt m gen dwa gentan mouri. Lòt k ap vini yo ki pa chwazi pou y aprann yon bagay demen, l ap trè di pou yo. Gen maladi ki gen pou l vin la, nou menm medsen, ni tradisyonèl, ni medsen altènatif, ni medsen modèn, ni syantifik, nou p ap ka fè anyen pou maladi sa yo. Ya. Men se pa sa m ta prevwa, men se sa ke m santi. Ok? Ayisyen, kòm aletranje, nou pral fè yon ti bagay trè senp pou zanmi nou. Nou pral pran bikabonat sodyòm de soud. M ap repete l ankò. N ap pran bikabonat sodyòm de soud. Gen moun ki pral di, a, natiris yo konnen de linivè, kèt rèv misye fè. Non, e pa rèv. Gon kesyon de syantifik, gon kesyon de rechèch e anomali. Ki tip de sibstans ki ka detwi yon anomali? Il se fait que maladi a e dan lè l ye, lè w touche yon bagay, w al manje l, ou pran l pa vwa oral. Ebyen men sa n ap fè. M ap repete l ankò, n ap pran bikabonat sodyòm. N ap pran yon ti kiyè piti a manje. Yon ti kiyè piti a manje. Pou jiskaske nou menm n ap viv sou tè sa, nou mouri, anvan nou mouri, n ap pran yon ti bikabonat sodyòm, mete l nan dlo n ap benyen, nan dlo n ap fè twalèt nou, nan dlo n ap lave zye nou, nan dlo n ap fè tout afè nou ki pou pwòpte kò, kò a sèlman. Ou konn kisa l pral fè nan kò a? Paske bikabonat la li menm li gen sa k rele sibstans alkalen ladan l, li pral alkalinize dlo a. Limit ke pandan w anvan w benyen an, mikwòb la te sou po w, ou pa t konnen, li te nan plim po w, bikabonat la gen tout pwisans pou l retire mikwòb la, gen tout pwisans pou l retire viris la. M ap kite nou la avèk ti mo sa. Prekosyon pa kapon. Pa di se yon ti nèg nwè ki voye mesaj la pou ou. Pa di sa. Si w panse se yon ti nèg nwè ki voye l ba ou, se yon peti nwè, ou pa ladan l. Pran sa an chaj. Bikabonat pa vann chè. Pran l, pran l, pran l. Fè tout fanmi, tout zanmi aletranje konn sa. Depi wè n ap viv sou sifas tè a, avan pou jiskaske nou mouri, itilize bikabonat nan dlo n ap benyen, nan dlo n ap sèvi, nan dlo n ap fè menaj nan kay, nan dlo n ap pase twal mouye, n ap pase mòp nan kay. Epi tout mikwòb kaba, tout viris kaba, o non de Jezi. Mwen pa nan di o non de Natiris, Clénor, Frenel, Billy non, o non de Jezi. Paske se Letènèl avèk sa ke m te aprann ki pase mesaj la avèk tès syantifik pa m mwen fè natirèlman ki fè ke m retwouve sibstans sa a pou epidemi sa a k ap avanse nan lemond an mond. Pase mesaj sa a nan tout lemond antye pou tande l pou mwen silvouplè. E pa mwen n ap bay glwa, n ap bay. Letènèl glwa, paske se Letènèl ki mete m sou tè a pou m ta aprann yon bagay demen maten pou m ka pataje l ak tout moun, pou m sove tout moun. Li p ap koute yon goud, pataje l pou mwen, pataje l, pataje l, pataje l. Ke Bondye beni nou, se te doktè pa w la, medsen tradisyonèl pa w la, Clénor Frenel Billy, natiris pa w la. On lòt fwa, n ap pote de gran prevansyon pou kòman pou konpòte pa w. Tchaw! Ke Bondye beni w, yon moun ki ta renmen gen kontak mwen, se 36 07 47 72.